Mesdames et messieurs, bonsoir. Encore une fois, bonsoir à tout auditeur et téléspectateur k ap swiv nou. Nou toujou an dirèk, an dirèk sur Facebook, YouTube, kote ke nou la pou nou kapab enfòme nou. N ap pwofite salye tout ekip la o konplè, espesyalman Haitian Public Media, ki kanmenm ki reprezante sitou sosyete nou an. E nan sans sa, nan kontèks sa, nou salye tout oditè yo, tout zanmi k ap swiv nou la, e nou konnen ke demen se pral 4 jiyè, se endepandans dèzetazini. Nou raple nou se te yon 4 jiyè 1776 ke Lèzetazini te arive pran endepandans li, nou raple nou ki batay ki te fèt, men se konsa tou gen anpil Ayisyen ki demen k ap selebre jou sa a, e nou pa ta ka rete endiferan pou nou pa enfòme nos internautes k ap swiv nou la. Men gen anpil enfòmasyon ki domine aktyalite a. Nou konnen devwa mwen, non pa m se Edouard Laventure Ernest Moloscott. Nou genyen dè enfòmasyon ke n ap ba nou, men kanmenm, menm avan ke nou pase avèk lòt enfòmasyon, gen yon enfòmasyon la ki pou anpil moun ki ta funny, men kanmenm ki yon reyalite, li pase, lè l pase an Ayiti, gen moun ki di w ke se pa vre, men nòmalman n ap tonbe nan Nijerya, kote ke genyen yon dam ki li menm ki mouri, ki te fè yon aksidan, yon trajik aksidan machin, epi nòmalman yo te apòte ke dam nan li mouri. E dam nan, li te, nòmalman yo te antre mete l nan mòg, e aprè sa pase nan Nijerya, epi sa k vin pli dwòl, se ke lè ke dam nan, doktè bay ke vrèman dam nan mouri, se aprè ke yo konstate ke souf la te vin ap bat. E n ap di ke yo retounen avè l al lopital, e nan moman n ap pale a la a, ebyen dam nan li l ap pran premye swen, e nou menm de kote pa nou, n ap genyen pou nou kapab enfòme oditè yo, paske soti de Nijerya, yo te antre avè l, yo kouri sou zòn Lagos avè l, pou yo te wè ke pou yo ba l lavi, men kanmenm, daprè otorite yo, yo di ke sa se yon mirak, e yo pral gade kisa k koz ke dam sa li ka reviv, kote ke yo te gentan anonse ke li mouri, men aprè yo jwenn ke souf la t ap bat, men yo te deja kriye lamò li, e sa yo konsidere se ta yon evènman ki pwodui nan Nijerya jodi a, e nou panse ke se yon devwa pou nou te kapab enfòme nos internautes, paske li te gentan nan mòg, tout bagay, tout teknisyen yo, ebyen, espesyalis yo di ke yo pa ka konprann fenomèn sa a, y ap pral kontinye pou yo ankete sou li. Nou raple nou, sa genyen 2 a 3 semèn de sa, m te ba nou nouvèl, m te di nou ke le prezidan ameriken, mesye Donald Trump, pral genyen pou l rankontre prezidan Vladimir Putin. Se sèten ke y ap gen pou yo rankontre la, an jiyè a la, kote ke tou lè 2 prezidan sa yo pral rankontre. Men gon lòt nouvèl ke m te ba nou, m te di nou ke menm aprè somè a, te genyen yon ti pale anba antre le prezidan ameriken, mesye Donald Trump, epi le prezidan Kim Jong Un Pyong Rong 2, tou lè 2 ap travay la, kote ke prezidan ameriken an ta genyen nan tèt li pou l ta envite prezidan Kore di Nò la, Kim Jong Un Pyong Rong 2, pou l ta vin vizite Lèzetazini. Genyen youn nan reprezantan Lèzetazini ki aktyèlman nòmalman k rantre nan Kore di Nò, ki al rankontre prezidan Kore di Nò la. E kisa k rive? Se ke misye se te youn nan eleman ki te travay sitou nan rankont pou ke prezidan ameriken an te rankontre avèk Kim Jong Un Pyong Rong 2. E nan moman aktyèl ke n ap pale a la a, Kim Jong Un nòmalman mete anpil moun a panse. Paske l di ke m pa genyen ide pou m ap prale kraze sit nikleyè mwen. E se pa sa m te diskite avèk Prezidan Trump. M pa konprann ke Prezidan Trump kapab reyaji konsa. M pa kwè l ka oze l di ke m te pran yon plim mwen siyen avè l. Non. E tou lè 2 mesye yo te chita a tab, yo te siyen yon akò, men li di ke pa t gen akò la pa t genyen pou ta demantle sistèm baz nikleyè li. Li di pa gen sa ladan l, mwen bay defi a prezidan ameriken an, Mesye Donald Trump, pou l di Lè ke m te chita avè l, nou t ap siyen an, èske m te pwomèt li ke m ta pral demantle tout zam nikleyè mwen? Se deklarasyon ke prezidan Kore di Nò la, Kim Jong Un, Pyong Wong Nong, fè. Men, ranvwaye espesyal prezidan Donald Trump lan di ke y ap jwenn yon solisyon ak sa. Men n ape raple a oditè k ape swiv nou la a, gen sa k rele w du vin noir. Lè w ba yon moun yon du vin noir, ki sa ke l ye? Lè ke yon prezidan di w ke l ap bay yon lòt prezidan yon du vin noir, se lè ke ou pran l, ou pyeje l, kote ke ou kapab rive nan yon pwen kote ke w demantle l moralman, sikolojikman. Le président de Corée du Nord, Kim Jong-un Pyong Wong II, anonse ke l pa pral pran du vin noir nan men Donald Trump. Paske nan vizit ki ta gen pou fèt, si l ap fèt nan Washington, jan ke prezidan ameriken an ta vle l, yon nouvèl ki poko anonse, men nou menm de kote pa nou, nou aprann de bòn sous ke prezidan ameriken an, mesye Donald Trump, ap negosye pou ke li kapab envite Kim Jong-un, Pyong Wong Wong II, vin wè l nan Washington DC, nan Mezon Blanch. E lè sa, nou menm, n ape swiv pou entènot nou yo, n ape swiv pou oditè Haitian Public Media yo, pou yo kapab jwenn enfòmasyon sa yo a la minit. Genyen lòt enfòmasyon.